Zanmi m yo, kòman nou ye? Nan videyo sa jodi a, m pote yon sekrè pou nou ki bèl anpil. Kote ke m pral moutre w kòman w kapab fè WhatsApp ou a vin transparan. Sa vle di foto w mete sou fon dekran telefòn ou an, ebyen lè ke ou ouvri WhatsApp ou a, se foto sa k ap parèt anba WhatsApp la. Waw zanmi m, sekrè sa bèl anpil zanmi m. Deja m ap mande si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m. Peze sou klòch notifikasyon an, epi pa bliye bay videyo a yon like. Ok zanmi m, la ou ka remake ou wè imaj ki sou fon dekran telefòn mwen an. Pa egzanp, m ap antre nan WhatsApp. Ok zanmi m, lè ke m rantre nan WhatsApp la, la pa egzanp la, ou wè sa se jan WhatsApp mwen an prezante. N ap fè back. Ebyen sa se imaj ki sou fon dekran telefòn mwen an. Kounya m pral fè WhatsApp mwen an vin transparan, se imaj ki sou fon dekran sa la k pral parèt anba WhatsApp la zanmi m. N ap klike nou nan WhatsApp. Ok zanmi m, pou nou fè sa, nou prale nan paramèt. Ok zanmi m. Epi lè nou rive la, n ap prale nan aplikasyon tèm. Epi la nou prale nan transparan tèm. Ok zanmi m, epi la li deja fin ajoute zanmi m. Waw zanmi m, sa k pral fè ou pa renmen WhatsApp ou a la zanmi m? WhatsApp la gentan vin vrèman bèl. Waw zanmi m, se waw. Ebyen zanmi m, m pral moutre nou, nou kapab, lè ke nou chanje fon dekran ki sou telefòn nou an. Pa egzanp, m pral chanje fon dekran telefòn mwen an. M ap chanje fon dekran telefòn mwen an byen rapid. Ok zanmi m, la nou ka remake nou wè ke mwen gentan chanje fon dekran telefòn mwen an. Pa egzanp, si m tounen klike menm nan WhatsApp la la. Ok zanmi m, ou gentan wè fon dekran WhatsApp la li menm li gentan chanje tou. Sa vle di WhatsApp la li menm li transparan. Sa vle di nenpòt foto ou ta mete sou fon dekran telefòn ou an, se konsa l ap parèt sou WhatsApp la. Waw zanmi m, sekrè sa bèl anpil. Men atansyon zanmi m, se sèlman WhatsApp Delta ki bay posiblite sa. Si toutfwa ou poko gen WhatsApp Delta sa, m ap kite dènye vèsyon an pou ou anba kòmantè a, w ap kapab telechaje l san pwoblèm. Ebyen mèsi paske ou te gade videyo a jiska lafen, e mèsi paske ou te abòne, e yon gran mèsi paske ou pral abòne, pa neglije pataje videyo a, n ap tande menm vwa sa ankò nan yon lòt videyo.